Vwazen Jan, men koze. Mesye, pandan m chita la, m pap fè anyen. M t ap gad yon ti televizyon vre. Sa se yon televizyon li ye. Ah! M te gon ti vwa m te remake. Bon, rele l pou mwen. Bon, m rele l. Èske monchè, m vle soti selibatè monchè? Oh oh, monchè, yon bèl epòk konsa pou w wè moun ap ake moun a yo, ap pase men anlè, men anba. E mwen menm? Hein? M pral egare monchè. Non, m pral egare. Kite m rele. Ban m pran l. Ban m wè si m sonje nimewo a. Monchè, m pa k ap gade. Ban m wè. 48 78 98 14, oke? 48 78 98 14, oke. Ki moun ki sonnen la? Men l ap sonnen wi. Woy! Genlè se li wi! Men l ap sonnen vre! Alo? Alo! Se kiyès sa? Se vwazen Jak wi! Men koze! Oh. Bon m konnen nou te kite epi w rele m nan telefòn ankò, sa k pase? Bon ou konnen! Se 14 nou te renmen, se pa 14 ou te renmen? Wi. Ebyen, ou konnen se pa epòk nou te renmen. Kounya, epòk la rive. Fò nou retounen renmen ankò. Nèg sa yo, nèg sa yo gen blag.